inisye, After lè sa a, you're initiated, y ap rele w yon neyofit. They're gonna call you a Sa vle di yon neophyte, nouvo ne. A newborn. Bon. Kounye a, Now, ou nan lòj la, in the lodge, epi yo pral fè kounye a inisyasyon. They're gonna do the Lè ou fin initiation. etidye dosye w, Wi. Yo pral fè yo aksepte inisiyasyon. dosye a. After they study your case, they Men accept lè your w case. fin inisye a, se lè sa yo rele w neyofit. E lè That's w when they fin call you inisye a. neophyte. Wi. After you've been initiated. Men nan moman inisyasyon an, In the moment of the initiation, premye sa w fè, yo plase w nan yon chanm the first de thing they do, they refleksyon. put you in a room of reflection. Nan yon chanm de refleksyon. Men lè sa, Akayè se deyò ou chita. And Akayè se kisa? Wi, deyò a ou chita. You're gonna Ou chita sit nan lakou a. outside. Nan lakou a. Se li menm ki sal de Wi, refleksyon an. paske ou poko rive Where nan the vrè room of sal, reflection is when ou you sit poko rive outside. nan vrè sal de refleksyon. Ok, You didn't ok. reach the real room of reflection. Kounye a, yo pral arete w. Now they're gonna arrest you. Ou chita men yo pase w nan betiz anpil. Kòman yo They mock arete w you a la? lot. Ban m vin eksplike avan. Let me explain to you more. Pandan yo pase, tout frè vini, y ap fè w pè. All the brothers that come, they are Y ap trying fè w to scare pè. you off. Y ap Ou anvi kouri. depèsonalize w menm, y ap retire w. Ou anvi kouri. You wanna fight. Kounye a pandan w You wanna run chita, away. Lè y ap fè w pè a, ou anvi kouri. Ou anvi kouri. You wanna run away when they Ou tande scare you off. bwi epe. Because you hear the Ou tande y ap noise of pale swords, anpil. you hear people talking a lot. Ou pè. Just, you're afraid. Mentnan, Now, lè ou chita, when you sit, gon mesye, yon gwo bout mesye, yon gwo mesye ki gen fòs. There's a big Ka man vini that's very frape w nan strong. do, bo! Epi yo di w pa gade dèyè. And he hits you. Men je w te kale? Non, wi, je w kale lè sa. Your eyes are open. Yo frape w nan do epi? Wi, yo di w pa gade dèyè. Epi yo pran w nan do tou? Wi, yo Si yo di w pa gade dèyè, yo pran w nan do? Yo pran w nan do, se pa do yo rale w. They take you, they pull you from the back. Yo di w pa gade dèyè. And they say, tell you don't look back. E ou pa konn kote ou prale, ou p ap gade dèyè. And you don't know where he's pulling you, and you cannot look back. You have to accept it. Lè w parèt devan pòt tanp lan. When you reach in front of the temple, Premye sa yo fè, yo mare zye w. The first thing that they do, they tie your eyes. Ou tande anpil bwi, anpil moun ap rele. You hear a lot of noise, a lot of people screaming, a lot of noise are being done Men ofon pa gen anyen vre k ap fèt. But truly, nothing is being done. Se pou yo entimide w. They're trying to scare you off. Lè yo fin mare zye w, After they blind you, yo pran tout frè ki ta pral inisye jou sa a. They took all the brothers that will be initiated that day. Epi tout zye tout mare, yo antre avè yo. All of them are blindfolded, they get inside. Yo fè w mete de men w nan mi an. They make you put both of your hands in the wall. Mentnan yo dezabiye w. And then now they undress you. Yo retire rad ki te sou ou, They took the clothes that was on your back. Epi yo ba w yon bout chòt pou mete. They give you a short pants to put on. Se yo ki ede w mete l paske zye w mare. They put it on for you because you're blindfolded. Ah. Kounye a kalvè w pral kòmanse. Now your trouble starts. Your calamity starts. Kounye a, yo di w pase koulèv la sou li. Now they say, put the snake on him. Bon. Yo pase yon seri de bagay sou ou vre, ou konn se koulèv yo ye. They're gonna put certain things on you. You're tied up, and then you feel like it's Yo ap mande w a kisa w sanble. Yo ba w baton tou. Yo kale w. Non, yo fè sanblan yo kale w. Yo kale w. Kale a se bon kale. No, they beat me up. Yo ba w bon baton pase. They give me really big, big hits with stick. Avèk sèl diferans, gen lòj ki plis agresif pase lòt. Tande, tande, tande. Gen kote, yo pa ba w anpil baton. Pa egzanp, lè w Akayè, yo pa ba w anpil baton. Senmak, yo pa ba w anpil baton. Men m asiste yon inisyasyon y ap fè Grand Lòj, sa a li menm, se yon bagay tèt chaje. Yo ba w baton, yo kale w anpil. Ok, yo depèsonize w. Mwen raple m èske se vrè oubyen èske se pa yon oubli. Mwen raple m ou te di gon inisyasyon w t ap asiste. Yo tèlman bat misye, yo tèlman ba l kout pye, yo te rache yon dan l. E lè sa yo bat nenpòt moun ou te ye a, yo bat ou. Whatever person you, whoever you may be, they beat you up. Yo bat ou. E ou pa wè ki moun k ap bat ou. And you don't see the person that is beating you up. Ou pa wè ki moun k ap bat ou a. You don't see the person that is beating you up. You are blindfolded. Apre sa. Èske ou menm ou te pran baton? Did you take some beating? Wi, paske m pa ka pa pran baton. M pa ka pa pran baton. I didn't have a choice. Yes, I took a lot of beating. Yon sèl grad nan franmasonri, yo pa mare zye w lè w ap pran. There's only one rank. Sèl konpayon. You not Tout lòt yo se zye bande ou pran yo. All the others, you need to be blindfolded. Bon, ok, se byen. Kounye a la, ou kòmanse nan premye grad la. Wi. Now you start in the first Lè yo fin bat ou. After they beat you up. Mentnan, yo fè w mache, yo fè w mache anpil. They make you walk a lot. Gen kote ou rive, yo di w bese tèt ou. You reach Ou bese. Yo di w a place, they tell you bow your head. vòltije. Ou vòltije. Tout sa yo mande w fè, fò w fè yo. Whatever they ask you to do, you have to do it. Si yo di w bese, ou pa bese. Yo di w tèt ou pral frape. If they tell you to bow down your head, Ou pa konn zye w bande. Your head will be hit. Ou oblije bese. You don't know, you have to do what they tell you to do. Yo di w vòltije. Paske ou pral tonbe nan yon twou. They said you need to jump because you're gonna fall Ou pa konn anyen k ap fèt. in a hole. You have to jump. Mentnan, lè w nan, yo mande w pou fè twa vwayaj. Yo pral fè twa vwayaj avè w. They tell you they're gonna do three travel. Twa vwayaj. The three travel. Tanp lan nou wè a, se pa li menm ki lòj la. The temple that you see with your eyes is not the real lodge. Lòj la se anndan tanp lan li ye. The lodge is inside of the temple. Se yon kare li ye. Lè yo di w fè twa vwayaj la, sa vle di ke ou pral fè tou, yo pral fè tou kare a avè w twa fwa. E lè sa a, ou pral kòmanse resevwa batèm yo. That's when you're gonna receive your baptism. Ou fè yon premye tou, yon premye tou lòj la. Mentnan, lè sa a, ou pran batèm de fe. This is the baptism of fire. Batèm de fe a, se pase w pase kote yon gwo recho dife, yo mete men w ladan l. Mete men w ladan l, men yo pa boule w. A big pot of fire that is on fire, you put your hand on it. Sa se premye batèm nan ou pran. Ansyen venerab la, ou dakò? Ou dakò ansyen venerab la? Ok. Ok. Le simplifié. And in the foreign country, they simplify it, but you take a beating either way. Ok, mèsi. Thank you. Ann ale? Let us, let's continue. Lè w fin pran premye batèm nan, After your first baptism, Wi. Ou pran dezyèm batèm nan. You take the second baptism. Dezyèm batèm nan se batèm dlo. The second one is the baptism of water. Ou fin pran l, e kounye a ou pral pran batèm de l'air. Then you're gonna take the baptism of air. Oubyen batèm dlo tou. Se sa. Men batèm de la terre ou te pran l deja. The baptism of earth, you took it already. Lè w nan lòj Akayè a, When you're in the lodge of Akayè, yo fè w pase, ou pase anba tè. They make you go under the ground. Lè w ap pase a, ou pa konn sa k rive w. When you're going, you don't know what's going on with you. Sèlman vant ou. Kòman ou pase anba tè a? Kòman ou pase? How did you do that? How did you go underground? Se yon tinèl. It's a tunnel. Yo fè anndan lòj la. That they made inside of the lodge. Sa esans Ayiti a. Yo pa gen tinèl pou machin pase non. They don't create tunnels for cars to go through. They don't do that. Yo pa gen tinèl pou machin pase non. Yo pa gen tinèl pou tren pase non. They don't have any tunnel for train. Yo gen tinèl mistik. They have tunnel, mystical tunnels. Ann ale frè m. Men avan sa, ou te pase nan chanm de réflexion an. Chanm de réflexion an. After that, we went to the room of reflection. Inside of the room of reflection, genyen yon sèkèy. There's a Anndan chanm de réflexion an. Aprè sa, genyen yon tèt mò. Then there's a bone, a head Aprè sa, bone, a head skull. Genyen yon balèn ki limen. Then there's a candle that is lit. Mentnan, anndan sa, yo di w se la ki manman w. Inside it says, "This is your mother." Salle de réflexion. Yo di w se la ki manman w. Nenpòt lè w gon pwoblèm nan lòj la, mentnan, ou parèt, ou mande yo kle a, ou frape. You knock on the door. Ou rantre nan chanm nan, You get inside the room, you go pray. Dakò. Mentnan, lè ou fin inisye. After you done being initiated. M poko fini avèk inisyasyon an non, I'm not done with the initiation. Pandan w nan inisyasyon an, yo pral ba w batèm, batèm dlo. While you're inside of the initiation, you're gonna start with the baptism of water. They blindfold you. Monte, yo fè w monte yon echèl. They make you climb Lè w monte echèl la, the stairs. Yo mande w si w konn naje. They ask you, do you know how to swim? Men ou gentan santi ou byen wo. But you feel that you're really high. Gen moun ki di yo konn naje, gen moun ki di yo pa konn naje. Mwen m te di m pa konn naje. And others say they don't know how. Yo di, ah bon, ou pa konn naje, sa w vin chache la? And then they say, you don't know how to swim, how come you're here? Lè m fin di sa, yo tou pouse m. When I said I didn't know, they pushed me off. Non, ou pa tonbe atè vre. You don't fall on the ground. Yon pakèt frè ki te gentan pare ap tann ou anba, se sou yo ou tonbe. Se sou e yo pran w nan men. A lot of brother was waiting for you down, you fall into their hands, they hold you. Ok. Apre sa, After that, yo pral rantre avè w nan tanp lan avèk zye debande. Now they're gonna enter Lè yo rantre avè w, inside the temple, they unfold you. Yo rantre avè w, lè zye w debande, They unfold your eyes. Ou wè yon ekip frè avèk glèv nan men yo. There are a lot of Kisa ki glèv la? Glèv la, se epe. Swords in their hand. Lè w wè l nan men yo, You see the swords in their hands. Zye w apèn debande. Your eyes are unfolded. Ou pè. You're afraid. Yo di w ou pa bezwen pè. They say you don't need to be afraid. Paske lè w gen pwoblèm, se tout frè sa yo k ap vini o sekou de ou menm. Come to help you. Mentnan, apre w fin, tout travay sa yo fin fèt, After all those works, yo mande w pou mete ajenou they ask you to kneel down devan autel du serment. In front of the Tout moun mete ajenou devan autel du serment an. Everybody bow down. Kounye a, yo pral fè sèman. Now they're gonna do a sermon. Nan premye grad la, In the first rank, ou pral sèmante pou pa janm you're gonna swear, bay sekrè mason an. You're gonna swear to never divulge the Lè m di sekrè mason an, se sekrè ki nan premye grad la. Which means the secrets that are in the first Chak grad gen sekrè yo. Each Ou pral sèmante. rank has their secret. You're gonna swear. Avan w sèmante a, Before that you swear, ou di, tan w bay sekrè sa a, you said, before I give thou this se pou gòj ou ta koupe. Your neck should be, your cut should, your throat should be cut off. Nan grad sa a, w ap wè mason an kanpe an ekè. That's why in this grade, the mason it stands. Konsa, se alòd li mete l. And then when they stand like this, in this form, they call themselves, they put themselves in order. L ap retire l, li retire l konsa. Sa di ke la, pou lè l mete l konsa, pou gòj li koupe. When they put their hand on their throat, it's a way to saying for their neck to be, Ok. their throat to be cut off instead of divulging the secret. Sèman gen yon pakèt lòt pawòl toujou. The sermon has a lot of other words. The swearing there has a lot of other words. Nou pa ka rete sou sèman an. Non, nou pa rete sou sa. We won't stay on the Apre sa, lè l fin di sa, lè tout travay sa a fin fèt, After all those words, mentnan yo pral bay mo sekrè a avèk atouchman. The secret word with touching. Y ap ba w lamen, They're gonna give you epi y ap montre w kòman pou bay atouchman. And they're gonna show you how to Atouchman an, give the touch. Men do men w. This is the back of the hand. Kounye a, ou frape twa fwa. You hit it three times. Se li ki atouchman. This is the touch. Lè w wè yon moun fè w sa, ou mèt konn se mason. If somebody does that to you, you may know that they're a Freemason. Epi, yo pral bay, yo pral bay, yo pral ba w mo sekrè a. And then they're gonna give you the secret word. Mo sekrè nan zòrèy ou y ap ba w li. The secret word, they're gonna say it in your ear. Even if somebody next to you, they will not hear it. E ou pa gen dwa ekri l. You don't have the right to write it down. Mo sekrè a. The secret word. Se B. It's Nou mèt al gade nan Bib lan. You can go in the Bible. Al gade nan 2 Korentyen. Non, ou mèt ale. Dakò. B. The secret word is B. O. O. B O. Z. Z. E mo sekrè a sa. That's the secret word. E mo sekrè a sa, li pwononse bouz. The secret word is pronounced as bouz. Men dans le temps ancien, e pa t sa yo te pran, kounye a yo chanje li. Dans le temps ancien, se te Boaz. Boaz. Long time ago, they used to use the word Boaz. Boaz, ki se yonn nan, Mari wi, mari de Naomi, de Naomi. Who's the husband of E Boaz la, an menm tan tou, anndan tanp Salomon an te gen yon kolòn. Te gen de kolòn, yonn te rele Bouz, yonn te rele Jakin. Ya, anndan tanp Salomon an te gen de kolòn ki nan Bib la, youn rele Boaz, lòt la rele Jakin. E sa fè w ap jwenn tout franmason yo di w ke Salomon se te yon gran inisye. Fason. Kòm se nan premye degre m ye, m kite Jakin an tonbe. Yes. Epi, lè sa a, lè w fin ini, lè yo fin ba w mo a, tout frè ki te la yo bat bravo. All the brothers, they clap their hands. Lè sa a, yo vin rele w, se yon frè ou ye. Now you become truly a brother. You say you're a complete brother. Mentnan, yo pral anseye w. Now they're gonna teach you. Men, lè yo anseye w la, Now when they teach you, moun nan lòj la the people in the lodge, p ap ka, p ap anseye w tout bagay vre. They're not gonna teach you everything. Men lè sa a, w ap bezwen ou menm Now you're gonna need yourself pou genyen yon mèt. To have a master. Pou genyen yon mèt. To have a master. Mwen, mèt ki te anseye m nan rele Luc Joseph. His name was Luke Joseph. Jiska prezan l la toujou. Se yon nèg ki konn fè maji anpil. He's a guy that really know how to do a lot of magical. Mèt Luc, si w ap koute m, m ta swete w pran Jezi. If you're listening to me, Alelouya. I hope you take Jesus. Yes. Yes. Men, se pa li menm ki te mennen m nan lòj Akayè. He wasn't the one that brought me to the lodge of Se yon lòt moun ki te mennen m nan lòj Akayè. Somebody else brought me in that lodge. Aprè tout travay fin fèt, After all the work was done, yo fè yon gwo resepsyon. They did a big reception. Gwo resepsyon. Big reception. Bèl resepsyon. A beautiful reception. Sa se pou premye degre a. Sa se. Men m pa rakonte tout bagay. M rakonte an gwo. An gwo. I give the Donk, mentnan, li rejte sa yo. Now he reject all of those. Kounye a, premye grad li se nouvo konvèti. Now his first rank is being a new converted. O non In the name of Jesus. Ke Senyè a kontinye kouvri w. May God continue E n ap kontinye travay ansanm pou laglwa de Dye. Continue to work together for the glory of God. An nou bat yon bravo pou Lesenyè. Let us clap our hands for the Lord. Mwen mande I ask tout masonlòj nan peyi a. All the Freemasons in the country. Al dousman. Go slow. E si w bezwen konvèti an Jezikri. If you want to be converted in Jesus Christ, Mwen kapab ede w avèk tout ekip mwen. I can help you with all of my team. Men pa eseye atake misye. But don't try to attack him. Ou p ap jwenn li. You won't find him. E mwen menm, And me, mwen, o non de Jezi, m nan tout peyi a. In the name of Jesus, I'm in Mache all the anba tè, m country. mache sou lèzè. I walk on the ground, I walk in the air. M mache tout kote I nèt. walk everywhere. M pa gen lè m pa deplwaye. There's no time that I Vizib cannot ou deploy, envizib. visible or Sela vle di ke invisible. misye nou pa ka fè l anyen. Which mean him, there's nothing you can do to him. E m mande e konfrè ayisyen ki tou mond lan, And I ask pou this ou di ou brotherhood renmen levanjil m ap that is preche, ou in renmen Goma. mwen, You said you love me, you love the pote gospel that liv I'm la ban preaching. mwen, Bring e the book pote for me. e kite mouvman bagay sa, Let go ou of this movement. fatige a sa. You're tired with it. E nou kapab ba w kouvèti o non de We can Jezi. cover you in the name of Jesus. Anpil fwa gen pa konvèti, A lot of them are not se converted. kote yo pa jwenn k ap ba yo It's because kouvèti. they don't find any place Sa se to twa give ka them pastè cover. yo e Because when they masonlòj. meet up with the pastor, they're Freemason Si w themselves. wè Billy Graham te masonlòj. If you can find Billy Graham that was a Freemason, 33èm. 33rd rank. Ah, m konnen lè m di sa gen anpil moun kè yo sote. Men m pran je m kale, m li, m tande. Ba yo sou nèt la. Donk, an kèlke sòt, nou p ap kache anyen. E mesye Miami, pa bliye Billy Graham ki te konsakre w. Ou gon men masonlòj sou ou. Atansyon, veye kò nou. Teren an pyeje. Veye kò nou, teren an pyeje. Yes. Ou te bay mo pa w pou konferans lan deja? Did you give your word for the Ou konn kòman n ap fè sa la nan Pòt Etwal? You see how we're gonna do this in the N ap ekspoze tout pastè nèt. We're gonna expose all the pastors. Nou genlè pa tande. You don't hear me. Tout moun nan Pòt Etwal ap ekspoze. Will be exposed. Lè gon bagay pou tout, pou dyab la wè tout konplotè yo. When there's something, the devil needs to see all the plotters. Tout mizisyen ap ekspoze. All the musicians will be exposed. Wi. E distenktivman, e chèf distri ap fè sa pou nou, pou la glwa de Dye. Moun bay grenn mo pa w nan konferans la. Bondye beni nou. Ann nou kriye alelouya. Glwa a Jezi. Kisa li ye? Pa kont nou beni non Bondye pou gwo gwo travay sa k ap fèt pa bò isi. E san pli tarde nou genyen pastè Reynold Augustin ki sanse nan Edip, ki se pastè Edip de Mache Kana, l ap pase pou l kapab afiche l pou lemonn wè e vizaj li byen, wè l byen e nan ki liy levanjil ke li dakò rete a. Kisa l ye? Kisa l ye? Letènèl sou batay! Papa m sou batay! M sou batay! Bondye beni nou. Wi mwen pase la pou m afiche m mwen menm nan mache kana. M se frè Reynold Augustin. Nou nan yon konba nan mache kana. Konba a rèd men n ap avanse o non de Jezi. Papa m sou batay, m sou batay. E kèlkeswa jan n ye m ap batay, a kèlkeswa nivo batay la parèt m ap batay. O non di san vèse de Jezi Kri. Bondye beni nou. Amen. E san pli tarde nou genyen pastè Jean Reno Laloi ki sanse pastè Edip de Sart l ap pase pou.